Mesdames et messieurs, bien-aimés dans le Seigneur, nou retounen ankò aswè a ki se jedi 11 jen 2026. Nou retounen avèk twazyèm pati sur l'adoration. Twazyèm pati emisyon ansèyman biblik ki pase sou chanèl Touche Jésus Ministry. E chak jedi 6 è pou 7 è w ap genyen emisyon sa. Pa rate emisyon an. Tanpri pran plim ou, pran kaye w pou pran nòt. Nou di emisyon sa parèt sou chanèl la pou pote yon chanjman nan vi espirityèl ou. W ap konn kòman pou bay legliz, kòman pou chita legliz, kòman pou enterese al legliz, e nenpòt lè kote w ye lakay la tou, avan menm ou rive nan asanble a, nan sanktyè a, w ap kòmanse adore. E jou pa legliz tou, nan aktivite w ap antreprann nan travay la, nan free market yo, kèlkeswa kote w ye, w ap fredone yon kantik, ou deja konekte. Lè sa, ou vin gen yon blende sou ou dènye nivo. Lè sa, aksidan pa ka pase pre w, yon demon pa ka pase pre w paske w deja konekte. Lè sa, ou deja konekte anwo. Se konsa l ye. E se sa k fè nou di w pa neglije pataje emisyon an avèk yon zanmi w, yon frè w, yon sè, yon nenpòt kèlkeswa moun ki ka koute emisyon an, li ka chanje lavi moun sa. E nou retounen ankò aswè a pou n di w, nou genyen Doktè Joubert avèk nou aswè a ki pral ba w senkyèm pati, senkyèm kategori de adorasyon ki se adorasyon otantik. Se sa nou gen pou aswè a. Nou pral salye chak manm emisyon an, pa tout kote sa ye la kote w ap tande nou. Nan tout 10 depatman an Ayiti e Ozetazini, nou nan 52 eta. Nou di w mèsi dèske w ap fè yon moun jwenn yon mo. Nou di w sa deja frè m, sè m. San ou menm, adorasyon an pa gen valè. San ou menm, emisyon an pa gen enpòtans. San ou menm, emisyon pa gen chalè. Le jedi pou m ap panse, Doktè Joubert kondi prèske inèdtan edemi pou nou vin fè emisyon sa a. San ou menm, pa gen yon vigè pou n ap prese vin fè emisyon an. Men m fè l ni pou ou, ni pou mwen menm tou, ni pou Doktè Joubert. Poukisa nou fè l ni pou ou, ni pou mwen menm? Lè w poze yon kesyon, li voye nou a la rechèch. Keswa nou pa konnen, n al chèche li. E si nou konnen l tou, li vin fè nou rafrechi memwa nou. Memwa nou vin rafrechi ak paske nou pral prepare repons lan pou nou vin pote ba ou. Aswè a, se mwen menm, Pastè Henry Claude, ki pral prezante emisyon avèk Doktè Joubert ki pral dekrive pou ou senkyèm pati nan kategori ladorasyon an, dènye senkyèm nan, ki se otantik. Donk, bonswa, se yon plezi pou nou sou chanèl la aswè a. Pastè Henry Claude, Bondye beni w. Mèsi, doktè. E tout oditè k ap swiv nou nan emisyon sa a, ke gras Bondye, benediksyon Bondye devèse sur chacun de nous. Pastè Henry Claude te tande, te konprann senk kategori d'adorasyon. Yes. Nou te pale de adorasyon selon la religion, adorasyon ancestrale, adorasyon expérimentale. E nan emisyon sa, nou pral pale des vrais adorateurs. Se yon kategori d'adorasyon. Les vrais adorateurs, pa bliye, yo adore Dye an espri e an verite. Nou te mansyone yo senk fason ke les vrais adorateurs adorent Dieu. Ok, Dòk. Nou pral defini yo jodi a. Mèsi, Dòk. Mèsi. Nan emisyon jedi ki te 4 jen 2026 la, nou te gen yon oditè ki te poze yon kesyon, li mande kòman nou ka fè dekouvri yon vrè adoratè. Kesyon pou ou, Dòk. E l'adoration nous met devant la sainteté de Dieu. Car Dieu est un Dieu saint. E li pa sèlman sen, c'est un Dieu trois fois saint. Ok. Ezayi di, Sen, sen, sen est l'Éternel des armées. Amen. Si yon moun pa adore Dye, pa adore pitit li, moun sa a p ap adore. Ok. Tout moun pou devenu des vrais adorateurs, ou dwe kapab an mezi pou adore Dye. Les cinq façons dont les vrais adorateurs adorent Dieu, parce que l'adoration sera notre principale occupation dans le ciel. Ok. Après la résurrection, se sa ke nou pral fè. N ap pase notre éternité à adorer Dieu, afin d'être vraiment préoccupé nous de Dieu seulement lorsque nous serons là-haut. Premye fason ke vrè adoratè adore Dye, se de tout âme. Ok. Poukisa? Matye 11, vèsè 20. Ou kapab lwayal, si lwayal ke w kapab. Men sepandan, yn fwa ke w panse se frekantasyon legliz, petèt chak jou, chak dimanch, ou chak vandredi, selon asanble a, lè ke l chwazi pou l adore, sa pa vle di ke w se yon vrè adoratè. Ou kapab yon moun ki sensè, ki p ap twonpe moun, men w pa ka yon vrè adoratè. Kar vrè adoratè a, premye fason ke l adore Dye selon Labib, se ak nanm li. Poukisa? Paske l'âme est le principe intelligent qui donne la vie et anime le corps humain. Souvan, nan sans kòporèl, kòm pour explorer les choses matérielles. Tout kò w kapab montre ke w ap adore Dye, men si nanm ou pa ladan l, pa gen adorasyon. W ap fè pèfòmans. Pèfòmans. W ap pèfòme. Ògàn ou. Car l'âme, c'est l'organe du corps pour s'exprimer et communiquer avec le monde extérieur. Elle est aussi à l'origine le résultat du souffle naturel de l'Esprit de Dieu que Dieu placé dans l'homme. Nanm nan. Ok. Parce que nanm nan vient de Dieu et li natirèlman, paske l ap aji dans l'intermédiaire du corps. Nous ne devons toutefois pas penser que l'âme, si peti ke l kapab ye, li se yon pati ki pa pou lòm, ki pou Dye. Car l'âme, nou di, qui pèche, c'est celle qui mourra. Elle est plus exact de dire qu'elle est le don et l'œuvre de Dieu, selon Zacharie chapitre 12, verset 1er. Sa se l'âme. Et c'est pourquoi Dieu réclamait les vrais adorateurs pou adore l pafètman byen, fòk sa ak nanm. Ok. Dezyèm mwayen, dezyèm fason ke les vrais adorateurs adorent Dieu, se de toute sa pensée. La foi est tout autant un acte de la volonté, de la pensée. Lorsque l'esprit pa kominike avèk la pensée, et lorsque la volonté pa liye avèk la pensée, w ap fòse adore, se pa Bondye w ap adore. E sa k fè se de tout panse w. E se poukwa ou pa fòse yon moun pou adore. Pa fòse yon moun ou di l vin legliz avè m. Si w vin legliz, n ap adore ansanm. Sa pa fèt. Paske si l pa t konvèje vè sa, ou fòse l, anyen avèk Dye pa fèt fòse. Nou konstate ke ce même esprit, la volonté plase yon konfyans si an Kris. E se poukwa Dye reklame les vrais adorateurs pou adore l de tout panse. Sa vle di panse w konvèje vè Dye, pa vè d'autres choses. Vers Dieu et vers Dieu seul. Twazyèm fason ke les vrais adorateurs adorent Dieu, se an espri. Le tèm espri, li ranvwaye nou isi o Sentespri. Men a lespri imen. Se klè, Jezi vle ke pou l soulinye yon kesyon ki enpòtan dan ladorasyon. Ki kesyon ye? Se ke lòske nou konstate ladorasyon, se le respect que l'on attribue à Dieu. L'adoration, c'est la soumission totale à Dieu. E se espri moun nan ki travay, ki pèmèt ke l aksepte pou l soumèt li antyèman a Dye. Or, si ou pa soumèt ou antyèman a Dye, se pa adore w ap adore. Si w pa respekte, lè nou di respè, nou pa pale de reverans ke w gen pou legliz, pou tab, pou chèz, non. N ap pale respè ke pou w konnen lòske w pral adore Dye, ou pa ka vin kenpòt jan. Ou pa ka ap viv dan le peche pou vin adore Dye. Sa pa fèt. Ou pa ka gen pwoblèm nan fwaye avèk madanm ou, w ap maltrete l pou vin adore Dye, sa pa fèt. Se ou k dirijan menm. Pafwa yo k dirijan. Jamè. Sa pa fèt. Se yon respè antyèman ki sòti de rityèl ou des aspects religieux. Men adorasyon enteryè, ka nou di ladorasyon pa fèt sou aspè eksteryè, li fèt sou aspè enteryè. Pou ki rezon? Se paske ladorasyon li primòdyal dan la vi de chaken de nou. So nou di ou adore Dye de tout amou, ou adore Dye de tout panse ou, e ou adore Dye de tout espri ou. Lè n fè referans a atitid de kè, li apwopriye ou li fè alizyon a la verite ki soulinye cette adoration doit être cohérente avec la révélation des Écritures et avec la révérence de Dieu. Révérence des Écritures li santre sur la parole, la parole ki releve nou fason siperyè E lòske nou li nan Jan 14, vèsè 6, kè, espri, panse, rezon, milye ou li menm son gre avèk abitid. Gen moun ki pran abitid fè yon bagay e li di w se Dye l ap adore. Non. Si panse w pa konvèje vè Dye, ou p ap adore. Ok. Ok, donk. Mwen espere ke chak moun ki pral tande videyo a aprann yon bagay. Men pandan w ap pase la, Dòk, gen de bagay ou di ki rete nan lespri mwen. E gen youn ki fè kè m kontan tou. Mwen, m te panse si lè m fin mouri, misyon m fini. Men m tande w di, aprè la rezireksyon, nou pral kontinye adore Dye. Se klè, paske nou di ke ladorasyon se pa sa ou ye sèlman, se sa ou pwal deveni. Pou ki rezon? Dye kreye lòm pou l adore. Depi Dye te pèdi kreyasyon an, kreyasyon an vin retounen a Dye, li vin an kominyon avèk Dye, li ka adore Dye, e se yon adorasyon ki kòmanse le jou ke w deveni kwayan, le jou ke w rekonsilye w avèk Bondye. Depi w fin rekonsilye avèk Bondye, adorasyon. Ou mouri, aprè la rezirèksyon, adorasyon. Dan letènite, w ap avèk Dye, adorasyon. Oditwa, tande, doktè a k ap pale. Daprè rechèch pa li, e daprè sa vèsè referans biblik yo bay, misyon kretyen fenk kòmanse. Sa vle di, ti sa n ap bay la a, se yon ti avangou n ap bay nou menm. Paske nou gon misyon de 70, de pluribus. Konprann? Men dènye jou k ap pral vini aprè la rezireksyon an, p ap genyen 70 de pluribus. N ap a pèpetite. Men se sa. Sa m renmen ankò, donk, ou sot di yon bagay, ou pale de ladorasyon ki genyen respè ladan l. Sa vle di, si m sot nan ti klèb mwen, m se yon dirijan, m pa gen dwa al dirije. E lè n di soti nan yon ti klèb, sa vle di se ki klèb? Non, lè m pale, yon ti, m sot jwi lavi mwen nan aswè, nan pati pase la, moun pa t konnen. Se sèl mwen menm avèk moun ki t ale a, oubyen kote m te a ki te wè mwen. M se yon dirijan, samdi swa m ale, dimanch maten, èske sa vle di m pa gen dwa al dirije? Wi, kesyon poze. Nou te di ladorasyon pa gen lye espesifik, kèlkeswa kote w ye. Èske nan klèb la w ap adore Dye? Non. Enben, donk la gen yon pwoblèm. Ou pa ka soti nan klèb epi pou al adore, al legliz oubyen al kote w ye a pou di w pral adore Dye. E sitou nan kad espirityèl, adoratè ke Dye mande yo, se son des vrais adorateurs. E nou di w vrè adoratè a, se pa nèg k ap jwe mizik, se pa nèg k ap kondwi adorasyon legliz, chan legliz. Vrè adoratè a, se de tout âme, de toute pensée, de tout cœur et de tout esprit. E nou poko bò dènye a. Mèsi Dòk. M pran wòl viktim nan. E si madanm nan ban m yon tabòk an aswè, m pran wòl viktim nan? M pa di se mwen ki ba li l non. M pran wòl viktim nan. Demen si Dye vle, li ka al dirije, non? E ça ne se fait pas. Men si w ak madanm ou gen yon ti mizantant. Men si gen tabòk, pa gen mizantant, e pa ti. Non, depi gen tabòk ladan, pa gen ti. Non, pa gen madanm ak mari la ditou, pa gen vi. Men èske depi gen tabòk, li ka fè moun danse demen si Dye vle, li ka fè moun balanse men anlè demen si Dye vle. Non, jamè, jamè, okontrè. Okontrè, m swiv moun ki fin joure avèk yon moun deyò legliz, epi lè l antre legliz, se li ki pi gwo kretyen. Epi l ap adore. Ça ne se fait pas. E ou rantre nan yon konsèp la, nou poko rive nan kad sa pou ekspoze. Kite nou ba w. Kontinye. Senkyèm fason ke vrè adoratè adore Dieu, se an verite. Gen yon pastè du nom Tozer, misye di konsa si w pa adore Dieu chak jou, Ou p ap janm adore l yon jou. Pou nou, nou panse se chak jou n al legliz, sitou lè dimanch, se lè sa n adore. Men si w pa adore, kèlkeswa kote w retwouve w, kote w ye, ou p ap adore. E ou sot pale si w sot nan klèb, ou p ap adore. Ou sot pale si w lakay ou, w ap gen mizantant ak, ou p ap adore. Kèlkeswa aspè ou dwe prepare w. Nou te pale de reverans. Nou te pale de respè ke w gen pou Dye. Ou dwe toujou an mezi pou adore. Sa vle di, jan w di la, donk, kle adorasyon an se kè kontan. Men se sa. E l ale pli lwen ke kè kontan. Waw! L ale nan prensip biblik pou viv avèk Dye. Ou pa kab viv dan le peche epi ou di ou pral adore. Sa pa fèt. Se mande Bondye padon si w komèt yon sakrilèj. E Dye li menm l ap padone w. An espri, pa bliye, car c'est ce que nou ke konstate, c'est la capacité unique de comprendre, selon Job chapitre 32 verset 3. Jòb nan sitiyasyon ke l ye, madanm ni ap di l choz ke l pa ka tolere, men li oblije ap adore Dye. Sa k fè sa? Nan Jòb chapit 32 vèsè 8, paske li te renmen Dye de tout kè, de tout am, de tout panse l e de tout espri l. E sètadi sous l'inspiration du Saint-Esprit. C'est pourquoi li te kapab panse pou l te resanti si l'amour ke l gen pou Dye koresponn avèk amou ke Dye gen pou li. E nou konstate ke Pòl, lapôtre Paul, ap adore Dye, li fè yon etalaj, sa ke nou rele échelle de rhétorique. Qui nous séparera de l'amour pour Dieu? Sera-ce la tribulation? Sera-ce la persécution? Sera-ce l'ennui ou l'épée? E echèl retorik sa a ke Pòl pale de li, se pou montre w, kèlkeswa kote w retwouve w, nan pèsekisyon, nan tribilasyon, nan pwoblèm, ou sipoze disponib pou adore Dye. Ok. Mèsi, Dòk, pou bèl rale ke ou fè sou senkyèm pati nan senk pati, senk kategori dadorasyon an. Mwen espere ke chak oditè, oditris ki pral tande emisyon an jwenn yon mo e yo va eksprime sa yo, kesyon yo gen nan kòmantè yo. Jedi pwochen, n a pote repons pou yo, k ap bon pou yo, k ap bon pou mwen menm tou. Nou ap mete fen nan emisyon an aswè a. Nou pa konnen si w genyen yon dènye mo. Dènye mo nou genyen, e aprè ekspoze kat fason d'adorer Dieu, que les vrais adorateurs adorent Dieu, Jacques ajoute yon dènye, li di de toute force. De toute force. Cela veut dire, menm lè w santi w san fòs, ou epwize, men mete sa w gen pou nan ou a pou adore Dye avè l. E dènye mo ke nou gen pou oditè nou yo, nou poko fini avèk adorasyon, n ap retounen pou n fè yon dènye ekspoze sou ladorasyon pou ede w konprann plis ladorasyon. E avèk sa, chak jedi, n ap gen privilèj pou n ba w tèm nou e n ap ba w plizyè ekspoze sou li. E nou gen de tèm nan kalandriye nou ke l ap pran nou de tan pou nou ekspoze yo. Rete tann, tankou nou di, viv dans l'expectative du retour de Christ. Ebyen, viv dans l'expectative pou tande d'autres thèmes toujou ki ka ede ou menm avèk relasyon ke w etabli avèk frè w, relasyon ke w etabli avèk Bondye kapab chanje. Ke Bondye beni nou. Mèsi. Ou pa gen kèk moun ou t ap salye avan nou mete fen? Salitasyon à Docteur Betty Michel. Salutations à mon frère Célestin Michel, ma belle-sœur Zélia Michel. Salutations à ma très chère sœur Constance Nortelus Michel. J'ai bien dit. Pou m pa di Constance Michel Nortelus. Salutations à tout zanmi ki konnen nou e tout elèv La Source, car La Source, nou p ap janm bliye w, paske ce sont des élèves k ap mache vers la connaissance de la parole de Dieu. E si ou ta vle fè pati de ekip sa, nou ankouraje w pou rele nou nan 786 520 12 01. 786 520 12 01. Se ekòl teyoloji ki gen pou tit Source Biblique Théologie Institut La Source. N ap tann ou, rele nou 786 520 12 01. Ke Bondye beni nou. Mèsi Dòk, se la n ap mete fen nan emisyon an pou aswè a. Ou menm k ap al gade emisyon an, si w wè tèt mwen bèl konsa, gade ti as la pou w wè. Li pa kwochi. Gade byen pou w wè l. Se MJ Barbershop. Nou gen MJ Barbershop ki fè tèt nou chak jedi. Si w wè tèt nou fre konsa. MJ Barbershop ki nan 6855 Sunset Strip, Lauderhill. Telefòn yo se 786 212 98 55. Lè w rive andedan, w ap jwenn MJ Barbershop, Blòdè Stalè e Jimmy e kèk lòt babè ki andedan ankò. Mèsi dèske w ap sipòte yo paske yo sipòte emisyon an tou. E si w genyen yon mèb ou ta bezwen moute, kèlkeswa mèb li ye, se ke Pwospè. Pwospè ka moute kèlkeswa mèb. Se sèl si mèb la poko kreye menm Pwospè pa ka moute l. Telefòn Pwospè se 954 552 33 94. Rele li, kèlkeswa mèb ou genyen. Depi l kreye, l ka moute l. Depi l fèt, li ka moute l. Se sou de mesye sa yo nou mete fen. Mwen salye madanm mwen, pitit mwen k ap al tande lemisyon an, chak frè legliz, chak kowòkè nan travay mwen, frè Fritz François, Miguel Célestin, chak zanmi, nou pa ka fin site yo. Frè Pierre Louis Antoine, nou pa ka fin site yo. E kèlkeswa kote ou menm ki konseye emisyon an ki nan Sen Lwi di Nò, nou salye w. Ki se nan Okay, nou salye w. Kèlkeswa kote w ye. Ou menm ki Sendomeng, nou salye w. Kèlkeswa, nou pa ka fin site. Nou ale pou aswè a, rete anba gras Dye Toupisan an. Rete anba gras Dye san limit lan, Dye k blende moun dènye nouvo a. Rete anba gras sa a. Men Dòk, anvan n ale, kiyès Bondye ap chèche? L ap chèche tout sa k pèdi yo, ki poko retwouve wout yo. Men pa bliye ke nou di nan lè pwofesi biblik, gen 7 pwofesi, 6 deja akonpli. Dènye a k pou akonpli, 2 dènye yo, se le retour de Christ. E dènye a li menm, avan dènye a, se dènye moun ki dwe antre nan wayòm nan. Mèsi, se sou mo sa nou mete fen, ke nou raple w ankò, Dye ap chèche yon vrè adoratè. Kòman yon vrè adoratè sa dwe adore Dòk? Li dwe adore Dye an espri, an verite, de tout cœur, de toute âme et de toute pensée. Mèsi. Nou ale pase bòn sware. Ke Bondye beni w.